Mèsi anpil, mesye. Epi mesye, desizyon final mesye, manzè deside ban m yon repons. Manzè rele m, li fè m konnen l ap vini lakay la mesye. Kounye a, m deja tande pale de manzè deja, yo di m se yon fanm ki sap li ye mesye. Kounye a m deja konnen mwen menm se yon nèg ki pa gen bann li ye mesye. M ap prepare m pou ti manzè, m di sa m ta fè. E m tande yo di kou ka bon pou bann mesye. M pran lari a, m pran machin mwen, m gentan rive nan makèt la mesye. M al achte yon koka. Men mesye, pandan m ap retounen, m wè machin nan bop, li kanpe sou wout la. M mande sa k pase machin nan. M gade kawotchou, m gade motè, m pa wè pwoblèm nan. Men lè m byen gade, m wè se pwoblèm gaz, tank lan chèch mesye. Mesye, kisa m oblije fè mesye? M gade anwo, m gade anba, m pa wè sa m ta fè mesye. M oblije pran koka m t al achte a, m vide nan tank lan mesye. Oh shit! Gade yon kout pik! Sa poko wi mesye, m pral ban nou nèt. Pandan m chita lòtrejou m resevwa yon kout fil. Ki prezidan nou konnen ki rele prezidan Kore di Nò? Kim Jong Un! Kim Jong Un, Nèg malè a. Nèg malè a menm monchè. Kounye a m gen randevou avè misye. Kounye a lè a prèske rive sou mwen, m pa sa pou m fè, m wè yon tren k ap lage, epi m lage, lè m gade m wè limyè a wouj, limyè adwat agoch, polis kouche, devan dèyè, lè m gade m wè m gentan rive. M desann, m pran pye m. Gade yon kout pik! Mesye, m pral ba nou mesye. M gen randevou avèk Donald Trump mesye. Ki kote ou wè mesye? Nan Mezon Blanch. Mezon Blanch mesye. M gen randevou a misye. So, m nan avyon an konsa, bagay sa yo, epi m ap pran bon ti mizik mwen, kas mwen nan zòrèy mwen menn. So, mesye sa k rive mesye? Lè m gade, gon sèl tanpèt van, lapli. Avyon an pann, m wè si pou m moute mesye, e mwen m ap panse avèk Donald Trump, on lè ou pran randevou a prezidan mesye, fò nou wè sa mesye, so, m pa wè sa m fè, pandansetan m gade m wè gon ti dam ki te chita bò kote m nan m wè l gon parapli devan l, so, m rale parapli a m pa menm mande l prete m, fout, epi m lage kò m atè, oh shit, ale mesye m rive. Gade yon kout pik! Mesye sa poko janm anyen mesye, banm tyen nou. Lòt jou konnen bòs mwen rele m pou m al pase yon dye pou li. Lè m rive nan lari a, m wè lapolis ap fè fwi anwo anba. Sa w konnen m fè? Lè lapolis rive sou mwen, ou konnen m pran Diego kay la m foure nan tou nan. Gade yon kout pik! Mesye, mwen m pral touye nou nèt mesye. Bon, wè, nou t ap fè istwa de istwa la, sa pral rete istwa de istwa. M pral touye nou nèt mesye. N ap pale la mesye. Mesye, nou konnen mesye, pandan m lakay la mesye, gon grangou ki frape m mesye. M pran lari a, m al fè bras. Kounye a sa ki rive? Lè m ap pase yon kote mesye, m wè se sèl nèg Jovenel Moïse, Michel Martelly, Louis Latortue, Laurent Lamothe, Nedji, Annie Larivière. Kounye a la m pwoche, m konnen sa ki gen anndan. Men lè m rive nan pòtal la, m wè se yon avèg. Kounye a m di avèg la si m ka rantre. Avèg la di, ou pa se sèl nèg tèt kale ki anndan an piti. M di, a, mesye, sa m ta fè la? M di avèg la, ou konnen se yon tèt kale m ye, men sèlman pwoblèm m gen, m yon ti jan kout, m pa tèlman twò wo. Avèg la di, a monchè, nèg ou ki twò kale, se pou w fèt l ap fèt menm, monchè. Kounye a epi m pwoche, m gade anwo, m gade anba, m wè pa gen moun k ap pase. M desann pantalon m, epi avèg la pase men nan dèyè m mesye, epi avèg la di, wouch, gade w si tèlman byen kay sou, ay sou. Men sèl pwoblèm ou gen, djòl ou santi epi dan w manke bwose. Pa gen istwa. Ah mesye, mesye nou kraze Ah mesye nou kraze ba sou misye mesye. Sa nou resi pa pran sa yo. Pran sa nan men w men. Nou konnen misye menm. Ah mesye pa n ale mesye, m te gon lòt istwa m ta pral ban nou mesye, pa n ale nou kraze baz nou kite mwen menm sèl mesye, ah mesye nou pa ta fè.